Ou p ap di. Ou konnen ou p ap di. Ok, e ou menm, e ou menm, wi. Kòm se ou menm ki te, e ou menm ki te devan, donk kòman ou te santi w nan sèn nan? Oh, bon, cheri, w ap mande m kòman m te santi m. Nan sèn, de men w sou tete m, ou dèyè do m, bèl ti bizou ap tonbe sou do m, bagay. Kounye a ou mande m. Non, men yo pa ko wè sa, men yo pral wè sa. Yo pa ko wè l. Non, yo pa ko wè l, men yo pral wè l. Ou dakò? Wi, e kout kamera li ye. Fò di moun yo e kout kamera. Antouka, e fanatik yo pral wè si se kout kamera ou se pa kout kamera. Bon, sa, n ap kite sa nan men fanatik yo. Se kout kamera li ye. Kout kamera li ye. Donk, bon, mwen menm m pa konnen, m pa konnen. Menm pa t sou tete w vre. Donk sa poze kesyon. Menm pa t sou tete w vre, yo mete menm a yon distans, epi lè Smitty ap fè montaj la, Smitty pran de menm li kole l kote l te kole a. Donk, e pa mwen ki te kole l. Ok, bon, sa e fanatik yo, e fanatik yo pral di si se kout kamera ou si se vre. Bon, mwen m pa konnen. Prefere moun yo rete an atant pou yo gade videyo a pou wè si de menm te kole. Paske mwen menm, daprè mwen menm, m sonje ke Smitty te fè m mete men m a yon distans, epi li di m nan montaj la, l ap pran de men m, l ap kole nan estoma Wid. Mwen menm, wè, jodi an menm, jodi an m sou dezòd. Nèt. A mwen menm, bon, m dezòd. M son dezòd poze. M gon lòt kesyon pou ou toujou. Paske, fò fanatik yo, nou ka pataje bagay la avè yo, pou yo konprann kòman anbyans lan te ye, oubyen pou yo konprann bagay yo. Ok. So, gon sèn, ou sonje. Ekout, wi, bon, gen Patrick Passion ki di bèl verite. Sa sa vle di? Hein? Bèl verite. Kiyès ki di sa? Bon, Patrick Passion ki di bèl verite konsènan de sèn nan. M di ke se kole pral kole menm nan estoma. Wi, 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 bon, son verite ki trè bèl, ou konprann? Son bèl bagay, son bèl bagay. Ok. Konnen Speedy fò anpil, wi. Donk, konnen Speedy son moun ki fò, donk li gon fason li travay videyo, menm si ou te, m te m ka Sendomeng la, wi, USA, epi li fè w sèn li kole. Epi l mete w Ayiti, epi l mete w Ayiti rapid. Wi. Speedy ka mete w Ayiti rapid, e gade w, gade w, ou Vilaj de Dye, w ap pase nan mitan moun yo pafwa. Sa e klè, wi, wi. Sa e klè. Ok. So, gon lòt, m sonje ke dènye sèn nou te gen pou nou fè an. So, yon dènye sèn nou te fè, ou sonje, yon sèn nou fè nan lari, bagay sa. So, nan sèn sa, gon bagay ki pase. So, pati sa li pi enpòtan, mwen menm m vle konnen. Èske w anvi pale, èske w anvi pale pou fanatik yo konnen sa k pral pase? Poukisa w pa kite l pou yo wè sa k pral pase? Non, non, ou konnen, mwen menm avè w konnen ki sa k fèt la. Wi. So, lè nou t ap fè sa nou t ap fè a. Paske, nòmalman, se yon bagay ki fèt konsa. Se yon bagay, pou n di, se pa yon bagay ki te planifye vre. Se yon bagay ki fèt konsa, konsa. Konsa, konsa. Konsa, li rive, li fèt konsa. So, menm jan m te poze w kesyon an talè a, paske ou fè koub, men menm m vle dirèk. Kijan w te feel? Paske ou te ban m nòt, ou te ban m nòt, m p ap di fanatik yo nòt la. Bon, kòman w te feel? Kòman w te pran gou bagay la? Kòman w te pran gou bagay la? Sa k te nan machin nan oubyen sa k te nan lari an? Nan lari a, nan lari a. Kòman w te pran gou bagay la? Konbyen m te ba ou ankò sur 10? Non, kounye a bliye sa w te di an. Kounye a panse a moman an, epi di kòm, non sèlman, di kòm, m pa menm bezwen w bay pwen an, men di kòman w te feel bagay la. Èske, paske se yon bagay ki pa t fèt, kòmsi ki pa t planifye ki pou te fèt, li fèt, Ki pa t nan kontra. Ki pa t nan kontra, nou oze fè l. Ok, li fèt. So, like, a ki santiman tankou sa fèt epi kijan w te santi w? Èske ou te feel good? E ki gou bagay la te genyen tou? Èske l te gen gou rezen? Èske l te gen gou pòm? Pale, pale! M ap reponn, men m ap retounen w kesyon an, wi, ok? M pa gen pwoblèm. Ok, but, li pa t nan kontra. Paske kontra te. On di li pa t planifye. Ok, li pa t planifye. Paske, bon, depi se videyo, ou konnen gen bagay ki ka oze fèt. Donk, m panse sèn sa. Non, men pou bagay la oze fèt, pou bagay la oze fèt, fòk gon kouran, fòk gon bagay ki mennen l. Right? Ou dakò? Ok, m panse. Ok, so. E, ok. Ah, mwen ale, mwen ale. Sèn sa, m panse ke, daprè mwen menm, yes, e se te yon sèn ki te vrèman. Non men fò pale cheri. Fò di kòman w te santi w aprè sa, epi di ki gou bagay la te gen. Èske l te gen gou rezen, èske l te gen gou pòm. Di gou l te gen an, gou l te gen. Te gen yon ti gou elevir, yon ti gou Pòm non, nou goute pòm twòp. Li te gon ti gou frèz. Non, men se gou ou pran pou di, wi. Li te gon ti gou frèz. Ok, donk, a di m sou 10, sou 10 la. Elevir. Ok, frèz, Elevir, donk, se te gou sa m te pran. Donk, m sou 10 sou 10 la, plat. Men m pa t Plat, 10 sou 10. Eh, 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 ban m di w. M ka di. Non, ou te ban m 8. Bon, kounye a la. M ka di ki gou l te gen, men sa pa vle di m ba w 10 sur 10. Non, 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 non. M pa t ba w 10. Ou te ban m 8. Ou te ban m 8. Ok, ou te ban m 8, pa vre? Non. Eh, eh, mande manadjè si m te ba w 8. 6 m te ba w. Oh! Ah, ah, ou ka di bagay la. Ebyen, m genlè pa t bon ditou. Bagay la pa t bon vre. 6 ou te fè. Bagay la pa t bon vre. Si m fè 6, bagay la pa t bon, non. Ou pa t fè 10. 6 ou te fè. M genlè panse, ebyen, bagay la genlè pa t bon. Ok, but kounya la, kòm ou mwen menm te ba w nòt, ou pa t ban m nòt, kounya ou pral ban m nòt, e ou pral di m kòman w te santi w nan sèn nan. Bon, first of all, m pa, ou jan nou te di an, se pa t yon bagay ki te planifye, se yon bagay ki te fèt konsa. So, li te fèt natirèl. So, premye reyaksyon mwen, li te kòmsi m te just di, wow. Because se pa t yon bagay kòmsi ki te planifye, se yon bagay ki rive konsa. M just di, wow. And, apre, m gen dwa reflechi avè l, m gen dwa di, ok, sa sot fèt la, ki jan l te ye, kounye a, apre m pral reflechi a jan l te ye a. Donk, se konsa li te ye pou mwen. Ou te gen ase tan pou reflechi, pou ban m nòt la? Non, m pa, non, men non, men tout lè l fèt, li fèt premye fwa a, so m ap reflechi. Dezyèm fwa ankò, m still ap reflechi. Ou konprann? And apre sa, m di kèt, ok. Paske, premye bagay lan, e kòmsi lè w pran tan nan yon bagay, ou tonbe nan yon sitiyasyon, premyèman, ou fò w evalye sitiyasyon. Fò w di, ok, kèt, sa rive la, ou oblije di, waw. E kòmsi ou di, ok, kèt, sa pa t planifye, li rive konsa. Kòmsi se sa k rete nan may ou. But apre sa, ou pral panse a feeling nan. Donk, men apre, m vin panse a feeling nan. M di, ok, m di, that's good, that's good. M di, li bon, ou konprann, feeling nan, m santi gon bagay. M santi, m santi, men la, ou pa vle di fanatik yo. Mwen, m pa vle di tou bagay. Ou konprann sa m di w la? Nou, gen bagay nou pa p di. Ou konprann? Men, so far, li te good, li te bon, li te bon. Konbyen w ban mwen sur 10? Bon, ou ban m 6, mwen, ou ban m 6, mwen, mwen, m ap ba w 7, m ap ba w 7, m ap ba w 7, w m ba w plis pase m, m ap ba w 7. Wi, men pa fè sa non. W al jije sou sa m ba ou an, pou ban m sa w ban mwen an. Non, non, e pa vre, e pa vre, non, non, m jije sou, non, ou pa vle ban m 10 la, ou ban m 7. M jije, Non, m ba bon, bon, pou gen plis pase m. Sa vle di, m ba w plis pase m, wi. Non, non, w ap ban m sa m merite a, wi. Non, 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 w ap ban m sa m merite a. Ok, ok, ou di m, ok. Mwen, ok, m di w ki jan l te ye, m di w.